Gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye, ou sou chanèl paw la ki se Rod Konesans se Richès. Ou konn objektif la deja. Nou la pou nou fòme w e enfòme w. Nou toujou ap chèche pou ou de bagay ke nou konnen ki ka itil ou, ke ou ka bezwen. Ebyen, se pou rezon sa a n ap mande w, pa bliye enskri sou chanèl la, abòne, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou kapab toujou rete konekte ansanm avè nou. A chak fòmasyon nou lage, pou kapab toujou swiv nou. Ok, se youn nan mwayen k ap pèmèt ke ou kapab ede nou avanse tou. Pa bliye, ede nou pataje l, pèmèt yon lòt moun kapab benefisye de fòmasyon sa yo ke nou menm n ap lage a. Pa bliye objektif la deja, nou la pou nou fòme w e enfòme w sou kanal sa a. Ok, jan ke nou te di w li, chak dimanch, chak mèkredi, depi vè 5 è, moute sou chanèl pa w la, ok, w ap jwenn yon bagay ke nou pote pou ou. Bon, brèf, twòp pa anpil. Nou t ap pale w de Telegram, nou te kòmanse avè w dan la pratik. Seyans pratik yo ap kontinye, ok. An nou antre nan konteni videyo nou pou jodi a. N ap kontinye avèk seyans de pratik yo, ok. Bon, nou vle toujou kontinye moutre w kèk avantaj ke Telegram nan genyen toujou, ok. E l gen yon gran diferans, jan ke nou te di w deja, avèk WhatsApp. Pa egzanp, e sa se yon gwoup. Men ni sa se yon gwoup, tout sa, prèske tout sa la nèt, tout se gwoup. Sa se yon gwoup. Ou wè konbyen moun, ou wè konbyen moun ki la? 2100, oh, gen moun k ap ekri talè. Ok, 2171 pèsòn. Yon gwoup WhatsApp ka pran anviwon 250 moun. Sa se premye avantaj. Ok. E n ap montre w, pa egzanp, lè ke ou vini, e paske jiska prezan, Telegram, pa bliye, Telegram pa nouvo. Telegram gen yon bon tan depi li egziste, ok? Men gen moun jiska prezan ki poko fin, ki poko adapte avèk Telegram, ki poko sèvi a Telegram. Ok, pa egzanp, si m klike la, lè ke ou vini la, w ap swiv, ou wè sa m pral fè la, lè ou bezwen voye yon vokal, ou sèlman, ou peze ti wonn sa, l ap ba ou l an vokal. Ou wè? Epi menm jan avèk WhatsApp, menm jan avèk WhatsApp. Voye l ale. Ok. Men kounya la, si ke ou bezwen parèt, e ou bezwen parèt, ou wè jan l ye kounya la, si w bezwen voye yon odyo an videyo, ou sèlman peze l, ok? Ou sèlman, ou peze dwèt ou sou li, ok? Ou peze dwèt Brèf, epi la li. Ok. Kisa nou kapab montre w ankò? Nou pral montre w. Ou wè Telegram nan? M ka òganize yon seyans de rankont sou Telegram nan, kote ke kapab pran konbyen mil moun alafwa. M pral montre w. Pa egzanp, m ale la, sa se yon gwoup. Mwen vini nan 3 ti pwen sa, ok, ban mwen, ok, la, ok, mwen peze anlè, ok, m peze anlè gwoup la, la, ok, mwen vini la, m ka al nan 3 ti pwen sa, bon, li tou ban mwen la tou, m ka ale, ok, m vini la, ok, e m te gentan pwograme, ban mwen bay sa, pou mwen kapab fème sa, ok. M pral fèmen l, li poko fèmen. Ok. Ok, brèf, jan ke m di nou an, n ap retounen. M ap vini la, lè m rive sou gwoup la, la, men ni. Epi m ale sou 3 ti pwen an. Ok, epi wè sa di la, démarrer un salon vocal. Ok, m peze sou li. Ok, lè m rive la, wè sa yo di m la, démarrer un salon vocal. Sa si m pral fè l kounya. La yo di m planifier un salon vocal. Si ke mwen menm m vle fè l, ok, an nou, n ap pase dan la pratik nèt. M rantre sou li. Wè la, m ka planifye mwa. Wè la, m ka planifye mwa. Mwa jiyè a, ok. M ka deside di, m ap fè li, ok. M ka deside di, m ap fè li, m ap fè l 21 jiyè. Ok, 21 jiyè a 23 zè 59, ok, a 11 è 59. Epi, lè m rive la, mwen demare l. Ebyen, lè m rive la, pataje, m ka pataje link lan. E pa egzanp, si m pral lage l sou yon gwoup, m ka lage l sou yon gwoup, epi nenpòt 1000 moun, 2000 moun ka monte vin patisipe nan rankont sa a. Ok. Kounye a la, lè ke m bezwen, si m vle tèmine l, m peze la, epi m vini la, mwen kapab tèmine l, ok. Mwen tèmine, m kite. Ok, m tèmine l. Brèf, m kwè ke sa se tout bagay ke nou te vle montre w nan Telegram nan, ok. Nou wè tout sa yo, tout se gwoup, ou ka fè gwoup sou Telegram nan, ok. Bon, men sa li menm, sa li gen 859 pèsòn, ok. Epi, ou wè la, yo di w li gen 859 pèsòn, nan 859 pèsòn nan, gen 21 moun ki anliy kounye a la. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, Telegram nan, li menm se yon bagay estrawòdinè. Bon, se la ke nou mete yon fen avèk videyo nou pou jodi an. Si ou te renmen l, ban nou yon like, pataje l, epi kite yon kòmantè pou nou. Konsa n ap gen plis ankourajman pou nou kapab toujou al chèche pote pou ou toujou. Tchaw, a la pwochèn!